Nan lavi, ou pa dwe janm di jamè. Lavi tèlman gen sipriz ladan l, li ka mennen w yon kote ou panse ou pa t ap janm ye. Lanmou se youn nan pi gwo fòs ki genyen sou tè sa a. Renmen yon moun ak tout ou menm, se yon sakrifis ki ka koute lavi. À vrai dire, pa gen lanmou san sakrifis. Mwen rele Wany. M vin nan yon enpas nan lavi m kote m ap jwenn de entèdiksyon ki ka koute m lavi, akoz de yon lanmou k ap boujonnen. Men trè souvan, lè l pi fè nwa a, se lè sa l pral jou. Ou pa bezwen pè, mwen se sibkonsyan w. Mwen la pou m ede w ak pwoblèm ou genyen nan lavi w. Wè de kat sa yo senbolize lavi w. Mwen pral prezante w de opsyon. M ap ba w fanm nan ak tout richès. Aprè 5 an, pri a peye a se lavi w e madanm ou ap fou. Dezyèm opsyon, m ap ba w fanm nan, men demen lè w leve, w ap gen yon sajès, yon konesans ke pyès moun pa genyen sou tè sa. Ou pral travay di anpil pou fè kòb pou kapab viv avèk madanm ou. Ki bagay kakòt ou fè m la hein? Epa m rayi lè nou fè m wi. E ou menm ki fout ap fout ap fout bagay mwen la kap fout fè viwonn mwen la depi anlè a la menm. Poukisa nou fè m janm de kaka sa la menm? Papa mi, kounya la a, ou gentan bliye kondisyon ke n te genyen? E pa poutèt kondisyon n te genyen ki fè w ap fout swiv mwen tout nan tout lari a? Bon e si e fout a yon fanm mwen te ye? E si te fout e enjoy mwen t ap fout enjoy mwen? E mwen k ba w tout richès ou genyen yo. Atò, poutèt richès la ki fè w ap fè m jan de bagay sa? Antoulèka, m pa pase pou bagay sa. Ok? M jis pase di w ke moman an rive pou met timoun ou an okouran ke ou pral marye ansanm. Ki, ki, ke, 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 ki, ke, ki, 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 kisa di? Ki, ki timoun? Ey baby banm di w non. Poukisa ou poko janm vle mete papa w okouran de relasyon nou? Bon, jan w ye a la cheri ou bezwen m al di papa m sa? Oh, kijan m ye? Mwen kon moso? Baby ou pa manke moso. Imajine w, chak jou nan baz, ou pa janm vle chache anyen pou fè, tout pale m pale w toujou ret la nan baz lan, kijan w panse m pral rive devan papa m pou m al di l ke m renmen ansanm avè w? Ey, e pa fòt mwen cheri, e fòt peyi a. E pa mwen ki ta vle nan baz la. Sof ke ou konnen, sa fè kèk tan depi m fini lekòl, m poko ka antre nan inivèsite e m pa menm ka al aprann yon bagay manyèl. Baby, m konnen, men sa pa vle di ke chak jou pou leve lakay ou pou vin chita deyò a nan mitan nèg k ap bwè kleren, ap fimen. Fò w konnen sa w frekante li menm ou ye. Wi, ok, pa gen pwoblèm. M pa, m pwomèt ou sa m ap chanje. Ok? M ta swete sa. Men ti fi m nan poko gen laj pou l nan bagay kòman m pral m pral marye avèl nou pa fout on timoun ki poko ki poko nan gason sa kòman m pral marye avèl la. Pitit ou a poko nan bagay sa yo. Li poko nan anyen non men omwen nou ta chwazi yon lòt moun. Pa gen pwoblèm m pral montre w yon bagay. Ou wè! Se Sa misye fè avèk. tifi m nan la? Al chache konnen. M pa kwè, m pa kwè sa m wè a. M pa kwè, gèlè e ou menm ki pran l mete avè l la. M pa kwè, m pa kwè tifi m nan nan anyen non mwen menm. Gade de kaka, gade, gade, gade. Tonnè boule m m ap jwenn avè l. Men, men, men! Kote nou jwenn ak bagay kòmsi fòk pou m marye a pitit mwen sa menm? Apa nou te konn kondisyon yo deja. E ou konn tout lwa ki entèdi. Ou konn tout sa k entèdi. Ok? Donk, ou vle respekte l, w ap respekte l. Ou pa vle respekte l, w ap mouri e kèlkeswa rès moun ki rete yo p ap jwenn nan richès ki genyen. Paske sa w genyen yo e mwen k ba ou yo. A vle di si m mouri, byen m gen yo pa ka rete pou pitit mwen yo? Se kòmsi se yon bagay w ap tande premye fwa. M vrèman pa konprann ou. M vrèman pa konprann ou. Kounye la, sa w vle fè m santi la? Men kounye w ap mache ak yon staff nèg la, gade ri yo. E sa w bezwen? Hein? Tout lajounen, pandansetan mwen menm, m ap lite, m ap goumen anndan yon politik ki trè sansib Ayiti. Men papa, ban m di w yon bagay. Ou pa vle jwenn mwen? Tout yon sèl bagay, m pa di w yon bagay, m pa di w yon bagay. Fò w ka konprann mwen, politik gen dwa pa chwa pa m. Ou konprann? An, e pa chwa pa w. Kote w ye la, kiyès ki mete w la? Nivo w rive a la. Politik wi. Èske pandan w ap grandi ansanm avè m ou janm tande on fwa m machann tenis? Èske w te janm jwenn yon boutik lakay mwen? Non, men. Oubyen m te gen yon ba, oubyen m te gen yon lòt bagay, oubyen m te gen boulanje? Depi w timoun w ap grandi, pa politik wè m ap fè. Men fò w wè tou sa kapab pote yon enpak negatif sou vi pa m. Donk m vle evite tout yon seri de bagay, papa. Konbyen fwa w wè sa fèt nan peyi a? Ann pran egzanp de peyi a apre dechoukay, tout bagay kraze brize, endepandans, kit li vrè, kit li fo li pran. Ou pa tande se yon sèl fanmi toujou ap mennen? Men eskize m wi. Kèt. Ouch. Pa ka kenbe m. Men, ban m di nou, ban m yon ti dèle pou lè pitit la kòmsi gen matirite, kòmsi pou l konn bagay yo pi byen, sa nou di a m ap fè l. M ap rele w, m ap rele w. Sa p ap pase. Woy! Men. Ala misye fou! Epi relasyon l ap fè la wi. Y ap dejwe moun, y ap pran kòb ba l. Ban ti bèk, ban m gade mwen, genlè te kwè bay. Oh! Bay dejwe, dejwe l non. Nèg gen pil kòb sa nan yon zòn konsa. Epi relasyon l ap fè la wi. Bagay sa fò m al di nèg yo bagay la konsa. Paske jan m wè misye ye la, misye pèdi tèt li. Wi, misye pèdi tèt li. Oh! Jan misye gwo bòs li ye nan zòn nan mesye. Pou nan lari tout moun ap pase yo wè misye ap fè bagay sa non. Misye pèdi yon fèy, misye pèdi yon fèy. M pa kwè l nan fimen kokayin. M pa kwè l nan bòz. Non, misye pèdi yon fèy. Misye pèdi yon fèy. Sa nou di? Ban m yon ti chans. Kòm ou poko vle, m pral frape w nan dezyèm pitit ou a. Pa gen pwoblèm tande. Eh banm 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 eh banm banm diw banm diw banm kèt lale wouch woy letènèl oh ooh epa pipi pa kenbem ankò kaka k kenbem konnya kòman pou rive pi a sa vle di sim pa marye a timoun nan Ay yap touyem epi menm byen yo pap ka rete eh tann mwen tann mwen non kot kote w eh tann mwen non kèt bon m pral m pral pou ti chen k rele walne a m wè tout lasent jounen nan baz li rete vale tafya fimen bòz epi pou kiyès li pa bezwen se se pitit mwen m bezwen m pral nan mouda l. Se entèl, entèl, m pa site yo, m toujou ap di w sa, ou pa etidye yo, zafè w. Ou janm tande lòt ti malere, konbyen fwa w janm tande Tito t ap mennen? Konbyen fwa w te tande Ti Mani t ap mennen? Jolibwa t ap mennen? Kote w tande bagay sa yo? Ou pa konn fanmi k ap mennen yo? E nan plas sa m vle mete w la wi. Ou prefere mache tout jounen? Hein? Ou rete nan yon kad, ou trè sosyal, trè sosyal. Kot politik pa m nan menm menm? Politik pa m nan yon bagay ki sal li ye? Yon bagay ki sal li ye? Bon, m pa di. Ebyen, ou menm k ap vann mwen nan lari a, se ke m ap fè l sal? M pa di l sal, m pa di l sal. Men mwen menm m pa vle moun al pran m pou nenpòt ki moun. Dayè nou fèk abite yon zòn. Tout moun konnen w se pitit mwen. Pitit bèl papi. Politik se bèl papi. Tig dwe tig. Li pa dwe mouton. Gran fè yon piti. Men. M pa wè sa m ta di w la non. Ou pa gen anyen pou di m non. Se asepte. Al di nèg yo okipe avè m, epi rejwenn mwen lòtbò a. Fè rapid. Pa gen pwoblèm. M tig m ta fè mouton. O o.